Zanmi entènot nou yo, salitasyon pou nou tout alawonnbadè. Non pa mwen se Sondy Pierre e m kontan pou m kapab ansanm avèk ou yon lòt fwa ankò. E byenvini nan chanèl Sondy Tool 509. Nou pral pataje ansanm avèk ou 4 bagay ou pa dwe kite domine lavi w. Depi yo domine lavi w, ou ka echwe. Premye bagay ou pa dwe kite domine lavi w, se pase w, lavi pase w. Nan lavi pase an, nou kapab pran l nan 2 aspèk. Men ban m kòmanse avèk premye aspèk lan, ki se yon aspèk negatif kote ke lavi w te vrèman e de fason lamantab. Lavi w te kritik, lavi w te wont, ou te gon, ou t ap pase yon move moman, e ou tèlman t ap pase yon move moman, e ou te prèske pa gen moun ki pou te akonpanye w bò kote w, paske tout moun pa menm vle lonmen non w, tèlman bagay yo te di, yo te dwòl pou ou, eksetera nan vi sosyal ou, ou te yon moun ki meprize akoz de jan ou te ap viv. Donk, e m vle di w konsa ke nan etap ou vin ye kounye a la a, li pa osi esansyèl pou w oblije ap retounen back. Wi se vre m konnen w kapab genyen larekonesans avèk sa k te pase nan vi w. Men, li pa osi fasil tou pou w oblije fokis ou sou sa k t ap pase w nan vi w e kan w rete pou w ap pou w ta va gen yon dlo k ap koule nan zye w pou w ap di w regrèt ou te sesi w regrèt ou te sela. Gen de moman fò w te pase yo nan vi w. Si w pa t pase yo nan vi w, ou pa t ap janm pran lavi w oserye jounen jodi. Donk, gen anpil bagay ki pase nan vi nou gen yon rezon. Dezyèm aspèk nan lavi pase an, li de manyè pozitif. Paske gen de moun, pou jan yo te ye lontan, se te ti richa. Bagay yo te bon pou yo. Yo t ap viv yon paradi tèrès e yo t ap byen mennen. Tout sa yo te bezwen, yo te jwenn li. Men, lavi a pase avèk yo nan kwen. E jounen jodi, e nou kapab e nou kapab eksprese yon ekspresyon ki di, y ap benyen chen kounye a. E kounye a bagay la oblije di pou yo. Bagay la oblije dwòl pou yo. Moun yo pa t konn menm ka pase bò kote kay yo, kounye a se moun sa yo k ap lonje lanmen ba yo. E donk, sa yo pa te konn vle fè, se li yo oblije fè kounye a. Jan yo pa t konn vle viv, e se konsa yo oblije viv kounye a. Donk, e se yonn nan dezyèm bagay, gen de kote ou konn sòti pou jan ou t ap viv nan liks, e kounye a la ou wè kòman bagay sa tounen yon, li tounen yon sansi pou ou. Donk, e eseye bliye yè, epi jodi an, sa w ap sibi an, jis chèche rezolisyon pou wè kòman w ka afwonte demen si Dye ve, pou wè kòman w ka afwonte jodi an pito. Men eseye bay yè oubyen pase w vag pito. Sinon, ou pa gen lòt solisyon ou pral wè non. Ou pral vle wè pou fè tèt ou ditò. Ou pral vle al fè swisid avè tèt ou. Ou pral vle fè tout, ou pral vle al tonbe nan tout sòt de imoralite ki pa bon pou kò a, ki pa bon pou sèvo w, ki pa bon pou ou menm e ki pa bon pou vi pèsonèl ou. Dezyèm bagay ou pa dwe kite domine lavi w, se opinyon lòt moun. Kite m di w, apati de jodi a, pa janm fè erè sa ankò. Pa janm fè erè sa. Pou w ap tande opinyon moun, pou se opinyon moun k ap fè w mache. Sispann fokis ou sou sa moun ap di de sa yo vle de ou. Paske vi w, kreyon ki nan men w lan, se ou ki gen plan an pou trase. Depi Dye te fin kreye w, Dye ba w abilite pou w ka mennen chemen sa. E osito ke w te deja gen Bondye kòm èt siprèm k ap gide w, ou pa bezwen lòt moun ankò ki pou fè w reyalize ni pwojè w, ni anyen nan vi w ankò. Depi w te deja gen Bondye kòm chèf kapitèn bato nan lavi w. Alò, sispann tande sa moun ap di w. Ou wè menm moun sa yo k ap aplodi w la a, Ou wè menm moun sa yo k ap di w yo ta renmen wè sa pou ou, yo vle wè sa pou ou a, demen si Dye ve, se yo menm ki pral ri w ankò wi, si w ta echwe. Demen si Dye ve, se yo k pral di m te wè sa pou entèl wi. Se yo menm ki pral di yo te wè sa pou ou ankò. Men pandansetan, pandan sa bon an, yo tout, y ap vini, y ap felisite w, y ap di w, wi, sa bon, m kontan wè w jan w ye a, wi, m sesi, m se, ou se la, ou se la, ou se laba. Wi, yo ka di w sa. Paske kounye a bagay la bon. Men osito ke ou echwe, echèk la se pou ou menm sèl l ap ye, avèk fanmi ou, avèk moun ki bò kote w lan. Apre sa, siksè a li, tout moun ap dakò pou yo aplodi w, y ap dakò pou yo di w, men sa yo vle, men sa yo vle, men kisa yo wè ki bon, men kisa yo wè ki pa bon. Alò jodi a m vle di w, sispann fokis ou sou opinyon sa lòt moun ap di. Se pa sa, e pa sa moun ap di ki pral fè w reyisi, e se pa sa moun ap di ki pral fè w echwe tou. Epi sispann kriye tou de tout vye pawòl sal moun ap di sou ou. Si yo pa di yo sou ou, kòm si yo pa di yo sou ou, sa ap vin koz yon pwoblèm tou, w ap manke evolye. Fò yo pale mal ou menm pou w ka evolye pi byen. Fò yo ta va pale mal ou menm pou w ka fè plis siksè nan lavi. Fò yo pale mal ou menm pou w konnen gen de twou pou w pa tonbe nan yo. Fò yo di move koze sou ou. Alò, piga w fache pou sa, piga w ba yo repons, w pa bezwen joure. Tou senpleman, se pou w kontan. Menm jan lè youn vini, li vin pale byen de ou, ou kontan. Lè yo pale mal ou tou, se pou w kontan. E se pou w pran e fè efò avèk tèt ou. Bay tèt ou plis sajès. Twazyèm bagay pou nou pa kite domine nou se relasyon yo. An, espesyalman nan relasyon amourez yo. Pa kite yo tèlman twò domine nou. Paske m raple m gen yon otè ki di, Quand on aime trop, on aime passionnément. Quand on aime passionnément, on pourrait être pire bassesse. Pire bassesse, se lè w ap fè bagay ki pa bon. Ou ka touye moun pou moun sa, ou ka fè tout sòt de demagoji. Kisa n vle di w pa la? E nòmalman, nan gen kèk relasyon, e lè yo bati, w ap wè nan renmen an, moun nan ka fè 4, 5 ane renmen, yo damou tankou Roméo e Juliette. Tankou Jak avèk Woz, tèlman yo byen viv. Epi w a sezi wè, aprè yo fin marye, moun sa yo tounen Iran, Irak, yo tounen chyen ak chat. E pandansetan, avan maryaj la, yo te konn ap viv byen. Bon, poukisa se kounye a pandan nou marye, kounye a la nou tounen hing hang? E sa k bèl la, lepli souvan, se nan moman nou vin gen yon timoun nan fwaye a, ou vin oubyen nou gen de, twa, kat timoun nan fwaye a, se lè sa fwaye a pa ka mache. Pafwa, moun mwen yo, nou te konn kite se pasyon ki mennen nou, men nou pa t kite santiman mennen nou. Pafwa se pasyon an ki ap domine nou, nou te plis wè moun sa a sur le plan pasyon, men nou pa te wè l de manière amoureuse. Donk, mes chers amis, fò nou konnen pou nou kapab frennen sistèm sa a, paske gen twòp moun ki gen dlo nan je nan relasyon yo. E gen moun, si yo te jwenn mwayen pou yo te kase chenn sa a, pou yo kouri, yo t ap kouri deja. Si gen moun tou, si yo jwenn chans pou yo te pete pòt prizon sa a ki rele maryaj la, yo t ap pete l deja, yo t ap prale. Men gen moun, yo fè l pou lamou, yo rete. Donk, e ou menm ki poko jwenn chans fè sa, pa lèse, piga w rete domine pa relasyon, ok, ni fi ni gason, paske lè w rete domine, w ap peye sa chè. E se sa fè ke, avan menm ou marye, toujou mande Bondye, èske se parèy ou an sa? Èske se moun ou an sa? Menm ke ou ka wè sa nan zye w tou wi, depi w pa pasyone, ou ka wè sa. Paske, nan Sòm 127, e pawòl la di, si se pa Bondye k ap gade lavil la, moun k ap gade l la ap gade l anven. Si se pa Bondye ki konstwi lavil la, moun ki konstwi l la ap konstwi l anven. Si se pa Bondye k ap gade menaj la oubyen fiyanse a, a, moun ki fiyanse a, moun sa ap fiyanse anven, l ap marye anven, epi relasyon ap kraze anven tou. Se konsa. Donk, ann nou aprann envite Bondye nan relasyon yo tou. E lè nou envite Bondye, n ap wè ke depi davans, n ap kòmanse wè bagay yo kòmanse bèl nan men nou. E n ap wè ke malgre soufrans, malgre difikilte, moun sa ap toujou la avè w. E w ap wè ke menm lè ou ta va rive marye, nou ta va malere, n ap viv yon fwaye ki ere, n ap santi nou byen, p ap gen okenn repwòch ni len ni lòt. Katriyèm e dènye bagay nou pa dwe kite domine nan lavi nou, se lajan. Lajan se yon bon bagay, paske yo di nou panse lajan se yon bon sèvitè, men se yon move mèt tou. E si n gade byen nan Bib la, nan Matye 6, 24, li di nou pa ka sèvi Bondye epi an menm tan pou n ap sèvi Mamon ki se bondye lajan ankò. Non. Donk, mes chers amis, sa m vle di nou, lajan bon, paske lajan an, san lajan ou p ap ka achte. W ap bezwen lajan pou w ka kouvri tout nesesite w anndan kay la oubyen nan kote w ap viv la, nan fwaye w. Tout sa w ap bezwen, w ap bezwen lajan pou w ka genyen tout. Men nou pa ka domine pa lajan. Paske anpil moun k ap fè tenten nan mond lan la nan moman la, se lajan wi ki mete yo nan tout tenten sa yo. Tout moun wè k ap vann kò yo toutouni, e gen moun ki ap touye moun, gen moun egzakteman tou e k ap fè yon bann bagay imoralite, se jis lajan, paske yo bezwen gen anpil kòb, e sa vin koz ke yo avèg, epi yo ap fè de bagay ki kont la moralite. Donk, ou ka konprann, se lè ou gen anvi de lajan twòp, l ap mennen w fè bagay ki ou pa te dwe fè, e se lè w fin fè yo tou, w ap wè ke li pa t dwe, sa pa t dwe fèt. E n ap wè tou, anpil jèn fi ki vann kò yo, se pou kòb. Anpil jèn gason k al vann tèt yo nan dyab, se pou kòb. Anpil jèn gason ki nan gang, nan gangster, se pou lajan. Se pa anyen ankò. E gen anpil moun, anpil jèn tou, nou wè egalman ki pa chwazi al etidye, ki pa dakò al lekòl, e yo prefere kenbe yon fizi nan men yo, se poutèt pou yo ka gen lajan avan lè yo. Alò, ou menm, pa lese, piga w rete domine pa lajan. Paske lajan an, li bon vre, yon bon sèvitè. Men, li se yon move mèt. Li ka mete kriye, li ka met dlo nan zye. Ebyen, vwala zanmi m yo, e se la wi, nou pran fen avèk ribrik nou pou jodi an. E si nou te pote 4 konsèy pou ou, ki se 4 bagay pou pa kite domine lavi w. M kontan pou m te avè w. Non pa m se te Sondy Pierre. Mèsi paske ou t ap asiste mwen. E m espere ke ou te pase yon bon ti moman avèk mwen. Alò, m espere ke ou pase, w ap toujou kontinye pase yon bèl moman avèk mwen toujou. Pa bliye abòne avèk nou. Pa bliye pataje l tou. E si toutfwa sa li ta va fè w plezi tou, ou kapab kite yon kòmantè. Alò, mèsi. Ou menm ki deja fè sa pou mwen, toujou pataje yo. E ou menm ki poko fè sa, mwen kòmanse remèsye w paske w pral fè sa. Mèsi. Pase yon bon moman. Lave men nou. Anpil pridans. Ret lakay nou. Epi, yon pwochèn fwa ankò pou yon lòt videyo. Tchaw.